Wi, met nan tèt ou se Jenny Queen. Ou rele m ou di m betiz nan telefòn. Mwen pa janm pran telefòn mwen pou m ekri w, pou m di w betiz. Hein? Machin Ricardo nan men w. Machin Ricardo nan men m. Ya se pou sa yo rayi m nan wi, yo rayi m. Machin Ricardo nan men m. Gad machin Ricardo a, gad machin, konn machin pa m nan. Machin Ricardo ki nan men m. E poutèt sa nou rayi m nan. Strong genlè nan machin. Ok, se poutèt sa nou rayi m nan, m pa wè rezon pou nou rayi m. Chak moun gen tan pa yo, tout moun te atann ke Jenny Queen, Jenny Queen te ta pral tonbe, Jenny Queen ta pral sesi, hein, Jenny ta pral, non, lè yo gade wè se vole m ap vole, kounya la yo rayi m. Mwen pa gen pwoblèm avèk sa tou, paske ou konnen nan vi sa fòk gen moun ki renmen w, fòk gen moun ki rayi w. Men sèlman, pran yon non, pran yon non jèn fi, 23 zan konsa, pou w ap sal sou tout rezo sosyo, pou yon nèg ke jèn fi an pa menm wè w. Ou tande? Ke jèn fi an pa menm wè w. La, li pa bèl. Telefòn mwen friz maten an. Telefòn mwen friz wi. Banm double machin sa. Ok? Telefòn mwen friz maten an. Nan mesaj moun ap voye ban mwen, oh, Esther, Esther fè m konprann sa k ap pase konsa. Hein? Sa k ap pase konsa? Ki pil bagay sa yo k ap di sou ou an? Ki pil bagay sa yo? Mwen menm mwen konnen w maten an gon moun ki di m konsa. Gon moun ki di mwen konnen w, mwen konnen w. Si m pa t konnen w mwen te ka panse tout sa y ap di yo de ou an pa gen pwoblèm mwen konnen w. Men sèl sa m ap di w Fedna mèsi bokou ma chérie. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil anpil anpil. Ke Bondye nan syèl la beni w. Ou santi w 10 fanm, pa vre? Lè w gade nenpòt gen nenpòt 2000, 3000 kòmantè tout moun ap jwe Alexa. Ou santi w 10 000 fanm, pa vre? Men pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Se m pa ka di w lòt bagay ankò non. Oh! Oh! Sa m ka di w? M pa ka di w anyen ankò non. Kontinye ekri Johnny. Kontinye ekri Johnny, di Johnny pou Johnny pòs toujou. M pap gen pwoblèm. Di Johnny kontinye pòs toujou. Voye bay Johnny pou Johnny pòs. Apre de pale sa ou pap janm pale avèm. Wi, apre de pale sa m pap janm pale ankò. Ok? Moun te mèt voye 10 000, moun te mèt fè 10 000 kòmantè. Ok? Ou te mèt di, ou te mèt di lòt lan 10 000 kòmantè, pa gen pwoblèm. Ou te mèt voye tout moun nèt vin joure m. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non. M te vin pale la pou m te fè konnen mwen menm ke mwen pa pran strong nan men w Fedna. Mwen pa pran strong nan men w Fedna. Mwen pa pran l nan men w. Okontrè se ou ki te pran l nan men madan marye. Mezanmi. Mwen pa pran strong nan men w Fedna. Mwen pa pran l nan men w. Silteple, kite podo m an repo. Ou kite podo m an repo. M tande tout moun ap pale, di m gwòs. Oh m gwòs pou strong. Banm di nou se banm di nou tankou nou menm tankou nou menm bon bon banm pale klè se nou ki tal kouche a strong ki te gwòs la fèm konprann èske se nou ki tal kouche a strong ki te gwòs la ou di mwen se Jenny Queen paske mwen menm lè w te gwòs non paske mwen tout moun ap di oh non Jenny Queen gwòs Jenny Queen gwòs Jenny Queen gwòs pou strong. Non koko. Èske se nou ki te gwòs? Koko rat Fedna te gwòs pou strong epi ou menm pou pa ta ka gwòs pou li. Pa okipe ti grangou yo non. Ou pi bon pase yo la. Nou pral nan lanmè. Nou pral nan lanmè nou pral enjoy nou. Nou pral enjoy. Ok. Moun kap mande pou Jenny Queen parèt tèt li a. Li pa ka parèt tèt li paske nou konnen deja nou konn se yon bèl fanm byen kanpe li ye. Mwen ap lage foto, lage foto sesi, oh Jenny Queen te black tou, Jenny Queen te sela tou, te se lòt bò tou. Antouka moun ki pa bouzen an voye premye kout wòch la. Oh! Tout fanm gen la yo sak pa bouzen an fè premye kout wòch la. Mezanmi piti, tout ap lage, ou konn sam renmen a sèl ayisyen konsa. Se Rutshelle m wè Rutshelle ap evolye. Se hit wi yap ba ou. E sak fè m di w pa okipe yo, se hit. Non, mwen te hit sa yo mwen, mwen te hit sa yo konn yon bagay yo fwase m. Ebyen yo pa konn pa rive sou moun mal non, pou moun ap pale tenten de ou, yon pakèt vye bagay de ou, pou l pa rive mal sou ou, e pa moun ou ye. Men bay, bay, bay Fedna vag a Strong li an. Bay Fedna, genlè se sèl Strong ki bezwen Fedna. Sa vle di tout moun ka li bay goute yo, ke nèp la su, ou konprann? Ke nèp la su, ke nèp la rak, Yo pa ka rete, se ke Strong li genlè bande je, li santi l ka, li ka fè sa l vle. Kite Strong li an pou li. Epi Strong nan pi lach. Non, bay vag, ou pa bezwen nan kòmsi nonmen non Strong twòp bagay sa yo. Men pandansetan, ou konn sa m renmen, Fedna ap rele Jenny Queen bouzen. Epi tou, bay silans, silans, silans kite m di w. Epi tou wè pandan l gen 5 mwa ansent, e tifi l la. Sa w konnen k pase? L ap di, l ap di papa pitit mwen konsa, avè w m te vle ye pou fèt mwen wi. Ke m fè aksidan, kote kote m ap kouri sou wout sa la. Mwen mouri ladan l, nou toulède k nan machin nan avè m chape, se sa l ekri papa pitit mwen mesaj lan la sou telefòn mwen an. Li di sa avè w m te vle fete pou fèt mwen wi. Ki entansyon w? Ou ansent 5 mwa pou Strong pa vre? W ap di yon lòt nèg se avè l ou te vle fete. Jou presye ki pou, jou presye nan vi w lan wi. Jou presye nan vi w lan. Jou ki pi presye nan vi w lan se avèk mennaj ou ou pase pa vre? Jou fèt ou. Jou fèt ou. Wi moun Facebook pa konnen, moun Facebook, moun Facebook ap di m bouzen, moun YouTube ap di m bouzen, moun ap, moun YouTube ap di Jenny Queen ou bouzen, ou sesi, ou fè, ou fè fi an bon bagay ou sesi, men m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou konn sa k pase? Se paske yo pa konnen. Se paske yo pa konnen. Mwen menm, mwen, mwen tou, mwen tou di nou sa. Pa konnen Jenny Queen pa li yon ekip kòman, Jenny Queen pa li kòmantè moun non, si se pa moun kap voye, Jenny Queen pa li kòmantè wè menm sou YouTube mwen, menm sou paj YouTube mwen, paj chanèl mwen, m garanti nou m pa li kòmantè, kwa mwa, mwen, mwen, mwen pa li kòmantè, serye, m nik lage pòs la m konnen yo pral di kaka anba l, yo pral di Jenny Queen bouzen. Samy Angela, bon pitit bouzen, manman w bouzen, ou son bouzen. Ou ne de bouzen, ou batize de bouzen, e bouzen pran swen w. Epi kounye a w ap pale de bouzen. Angela Samika, fon poze w, fon poze w, fon poze w. Kokorat. Se tout fanm ki bouzen wi. Wè y ap di m bouzen. Tonnè kraze m Strong pap janm di m bouzen. Banm deba nou regle. Samika ti santi. Apa wap pale retire retire non Rutshelle nan nan bèk nou ou bliye ou bliye menm menm nou menm tou nou konn ap lapide Rutshelle tou bann ti grangou bann ti sanwont bann ti visye. Mwen pa gen pwoblèm avèk okenn fanatik non mwen pa gen pwoblèm avèk okenn fanatik men sèlman yo trèt. Yo anba pòs sa yap pran pou ou, yo anba pòs sa yap lapide w. M pa bezwen pyès moun pran pou mwen. Depi m konn tèt mwen. M konn swiv nou anba live Rutshelle wi. Anba Depi m konn tèt mwen. Kòmantè nou. Ou tande sa m di lan? Mwen konn tèt mwen. Mwen konnen tèt mwen. Fedna se bouzen lap mouri bouzen, li bouzen pran kòmanse pran swenl lap still rete bouzen. Lap mouri nan bouzen. E se nan bouzen lap mouri wi. Non, Fedna gen pou l mouri nan bouzen. Pa fè sa, demwazèl la pa bouzen. Sa l gen l pa bouzen an? Non, e mwen ki bouzen cheri, mwen menm. Pitit li gen 10 papa epi l pa bouzen. Silans, silans, e pitit pa m ki gen 10 papa. Ok, pitit li pa gen 10 papa. Se sa yo di. Pitit li gen 50 papa. Talè non pa di sa. Se sa yo di e ke se sa li ye, mwen pa gen pwoblèm avèk sa. E premye fwa moun gen pitit a moun yo pa ka viv a moun nan yo kitel. Bay banm di w, banm di w, pa pale, kite kite m pale. Ou konn sa ke. Ebyen koupe bay la wi pitit. Non. Moun sa yo pap vin devye ti plezi m non. Non banm di w, non. Tande byen sa map di w lan. M pa vle nou di demwazèl la bouzen, se mwen k bouzen. Ou pa tou konn se mwen yap lapide? Se Jenny Queen yap lapide, kite yo lapide l ma chérie. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men sèlman map di mèsi. Mèsi a tout moun, mèsi, mèsi a tout moun ki lapide m, ki di Jenny Queen bouzen ke m kontan nou menm nou pa bouzen. Mwen kontan nou menm nou pa avèk yon mesye ki gen pitit ok mwen kontan. Tout lè e mari moun ki lanmè yo. Mwen menm men sèl koze map repete nan bouch mwen silans ah ok I don't care bèl tout bèl ap mouri lèd ap mouri men sèlman verite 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 pou yo bay tande byen sa map di la men sèlman men sa map di ti kofre a silans ma chérie tande yon sèl bagay map di. Mwen menm jodi a Fedna kanpe li fè moun pou mwen li di m anpil betiz li fè Jenny li fè Jenny Queen pran rezo sosyo yo pou li nan anpil betiz mwen map di w si lè ou te ansent pou pou ou te ansent pou Strong nan madan marye l la li tap viv nan kay avè l la te pòs ou konsa ou konprann oh my God ok te pòs ou konsa ki te pòs ou konsa sou tout rezo sosyo e m byen kwè madan marye Strong nan sou MVP ok li te pòs ou sou MVP li te fè pòs ou li di fanm sa li vini li gwòs pou mari mwen marye nan kay avèk mari m li te fè m tap mande w kijan w tap santi w li menm li tap bay verite alòs piske ou menm se alòske ou menm se manti wap fè sou mwen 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 di w mwen pete w li ankò. Si lè w te ansent pou Strong nan, pandan Strong lakay madanm li, madanm marye ke li marye avè l, li gon pil tan avè l. Ok? Li gon pil tave, li gen pòs ou konsa. Sou tout rezo sosyo, l ap fè pale w mal, kijan w t ap santi w? Kijan w t ap santi w? Moun ap pede rele m, mande m pou ki rezon moun ap pede rele m konsa. Kijan w t ap santi w, Fedna? Ke jodi a ou chita w sal non Jenny Queen. Si madan marye l la, lè w te ansent lan pou li an, te fè w bagay sa. Kijan w t ap santi w? Pa vre? Di m kijan w t ap santi w? Ou sal non m. Ou sal non m Fedna. Ou sal non m. Ou fè pòs ou. Ou sal non Jenny Queen. Ou sal non Jenny Queen. Mwen menm Fedna m ap redi w sa ankò. Bondye nan syèl la tande sa m di a Fedna. Si w te kanpe nan figi m. Si w te kanpe nan figi Dovely. Ou di wi. Ou ansanm avè Strong. E si Strong te kanpe nan figi m, li di m wi Jenny Queen mwen avèk Fedna. Mwen vini mwen renmen avèk Fedna. Mwen menm, Bondye nan syèl la ap fè m manje mizè. L ap fè m manje mizè pou tout rès vi m. Paske Fedna te kanpe devan m, li di m wi li renmen, li renmen a Strong, mwen vini mwen renmen a Strong sou li. E pou Bondye nan syèl la fè m manje mizè pou tout vi m, wè tout sa m gen, pou tout sa m gen detwi. Pou menm lajan pou m pa ka manyen ankò. Men Fedna, si ou pa di ou te renmen a Strong, lè m poze w kesyon, m mande si w renmen a Strong pandan w ansent, ou di non pa Strong, se pa pou Strong ou ansent. E mwen mande Strong sa tou, nou di m non. Si ou Fedna, ou di m non. Bondye nan syèl la gen pou l jije avè w, li gen pou l fè w malerez pou tout vi w. Wè w ap kriye pou lanmou, w ap kriye pou nèg, w ap fè rès vi w. M pa konn laj ou, 29 an ou 30 an ou genyen. W ap fè rès vi w ap kriye pou nèg Fedna. Paske ou chita w sal yon jèn fi konsa pou granmesi. Ke mwen pran ba ou, ke mwen te bon zanmi w Fedna. Make l wi, make l. Ke tout moun k ap lapide m yo make l. Jenny Queen te di sa. Si Fedna te kanpe nan figi m li di wi l renmen avè Strong pandan l ansent lan. E ni Strong te di m wi yo ansanm. Mwen vini mwen renmen a Strong. E pou Bondye fè mwen menm m pa janm jwenn nèg nan vi m. Se pou Bondye fè mwen menm. Gade, tout bagay mwen detwi nèt. Mwen tounen mwen a 2 po bounda m. Pou Bondye fè m a 2 po bounda m. Ok? Men Fedna, si w konnen w pa di youn nan sa yo, ou chita w ap mache sal non m, di m se lanmou. M sal non Fedna. W ap jwenn wi. W ap jwenn wi. Rès wè, w ap jwenn wi Fedna. Ok? Men sa m ap di w, mèsi bokou. Kontinye sal non m. Kontinye. Koupe live la pou mwen. Ban m koupe live la. Paske m pa kwè yon moun te ka chita ap sal non yon moun konsa. Hein? M pa kwè chita w ap sal non yon moun konsa. Mwen pat konnen ou ta strong, mwen mande w ou ansent, ou ansent, pandan w ansent lan m mande w, ou di non mwen menm, e pa pou strong non m ansent. Men si w ak yon nèg, w ap nye l. Si l al renmen yon lòt fi, si yon lòt fi renmen avè l, ou pa ka di anyen paske se ou ki t ap nye l. Ou tande? Strong pwomèt ou te gentan nan live vi nèg pa vin fè sèman lan. Map di nou sa, afè nap di depi yon nèg ap vin fè live sou video tout moun, mwen menm pa Jenny Queen. Tande, nou ka wè mwen menm mwen menm mwen menm mwen eksploze ak Strong. Ok, mwen eksploze ak.